Son grand amour. Jou yo ka amelyore pou ou si ou se moun Bondye. Jou yo ka amelyore pou ou si ou Ayiti, nan peyi nou, gon pwovèb kreyòl yo di, moun ki jwe bòlèt, se dòmi paw Ayiti wi. M pa konn si nou konn tande, bon konn se moun andeyò, mi nèg bwa nèt, mi w ap vin abitye avè m pou semèn nan. Se andeyò nèt pou y al chache nou. Moun ki jwe bòlèt, se dòmi pòv, leve rich. Mesye mizisyen yo, mwen m demanti pwovèb sa. M kouche an kwa kont pwovèb, m demanti l. M di se pa vre. Moun ki jwe bòlèt, se pa vre. Bòlèt gen twòp trik ladan l. Bòlèt se chans li ye. Se sèl moun ki nan Bondye ki ka di mo sa. Se sèl moun ki nan Bondye ki ka di sa. Moun ki nan Bondye, bòlèt pa ka, bòlèt gen twòp trik ladan l. Bòlèt gen twòp detou. E bòlèt se chans li ye. Se sèl moun ki nan Bondye ki ka di sa. Paske tout moun k ap sèvi Bondye fidèl, tout moun k ap sèvi Bondye sensè, tout moun k ap sèvi Bondye avèk lasentete, pou moun sa yo, Bondye se lapli lesèk li ye. M pako mande w pou abitye avè m. Moun k ap sèvi Bondye fidèl, moun k ap sèvi Bondye dwat, moun k ap sèvi Bondye sensè, pou moun sa yo, Bondye se lapli lesèk. Paske lapli lesèk, lè l ap vini, li pa avèti w. Lapli lesèk se sanzatann. Lapli lesèk, menm lè tan an pa pare, li vini. Pa gen sere. Pou moun sa yo, Bondye se lapli lesèk. Se gade w gade, se lapli lesèk lè l ap vini. M di w se nèg andeyò m ye. Se gade w wè lapli ap tonbe. San pare, san loray pa gwonde. Ebyen se menm jan pou tout moun ki chwazi, k ap mache a Bondye fidèl. Moun k ap mache a Bondye fidèl. E moun ki pran, moun ki gen kè sansib, di yo pa ka dale w. Moun k ap pran ka, moun k ap pran lapèn ou yo, di yo pa pran lapèn ou. Yo pa bezwen pran lapèn pou ou. Yo pa bezwen kriye pou ou. Paske Bondye, yon jou kou jodi a, Bondye ka vizite w. Jodi, kou demen, Bondye ka vizite w. Lè w pa panse, lè w nan pi move moman an. Lè w pa panse, lè w nan pi move moman an, ou ka resevwa yon vizit de Dye. Di moun k ap panse yo pa pran lapèn pou mwen, yo pa bezwen kritike m pou jan w wè m la. Si w wè m nan jou fè nwa, ou pa bezwen kritike m, pa pran lapèn pou mwen. Paske papa m ranje l konsa, li te pase wout sa, m ap swiv li, pa a pa, pa pran lapèn pou mwen, paske Bondye se lapli lesèk pou moun ki fidèl avè l. Lè w pa kwè, ou ka resevwa yon vizit de Dye. Le Senyè n'avait pas, si le Seigneur n'avait abrégé les jours, personne ne serait sauvé. Mais il les a abrégés à cause des élus qu'il a choisis. Il les a abrégés à cause des élus qu'il a choisis. Byeneme, se sa k fè, piske w se eli chwazi, gen yon jan pou vi w ye. M pa vin preche w sa w vle tande. Piske se eli, se eli chwazi w ye. Pa bliye, le texte nous dit qu'il a abrégé à cause des élus qu'il a choisis. Ebyen, mwen menm, m vin di w, Bondye di w, piske se eli chwazi w ye, gon jan pou vi w ye. Piske se eli chwazi w ye, gon jan pou vi w ye. Eli chwazi pa viv tankou payen. Eli chwazi pa mache nan lari toutouni. Eli chwazi pa gen yon fanm ènmi. Eli chwazi pa nan pri pònografi. Eli chwazi pa nan mastibasyon. Eli chwazi pa nan grate men fidèl pou yo kouche avèk yo. Eli chwazi pa mennen de gason. Se eli chwazi w ye. Gon jan pou vi w ye. Ou se eli chwazi. La Bible nous dit, vous êtes un peuple choisi, un sacerdoce royal, une nation. Ou pa menm gen moun ki pa, bay non, non, non. Ou se yon lòt moun, wi. M pa konn si pastè ou sa kanmenm. Ou pa kenbe l nan tèt ou, tèt ou di. Ou se yon lòt moun. Ou pa ka viv menm jan payen non. Non! Ou pa ka viv menm jan payen. Gon jan pou vi w ye. Paske vous êtes un peuple acquis, un sacerdoce royal, une nation qui sainte. Se sa w ye. Ou pa ka viv nenpòt ki jan. Eli chwazi p ap fè Bondye wont a vi yo. Eli chwazi. Byeneme, Si Lesenyè pran reskonsablite pou l abreje jou yo pou nou, men nou menm nou gen pou nou pran yon reskonsablite pou nou fè de sakrifis pou nou viv kòm kretyen sou latè. Nou gen sakrifis pou nou fè pou nou viv kòm kretyen sou latè. Viv kòm kretyen, ou pa viv kòm payen. Nou gen yon sakrifis pou nou fè pou sa. Pou nou viv kòm kretyen nan monn sa, nan monn deprave sa, nan monn kowonpi sa, nan monn ki pouri avèk salte sa. Nou gen yon sakrifis pou nou fè pou nou viv kòm kretyen. Pou nou viv kòm kretyen. Gade, moun ou pa ta panse nan monn sa, se li ki nan salte. Granmoun, moun ou pa, lè m di sa, lè m di sa, mwen menm, Lesenyè mete nou alenteryè de legliz. Pou ede, pou bouste fwa w, pou ede w ranje malèt ou. Lè m di sa, m di ni deyò a, ni anndan wi. Salte a, li ni deyò a. Se nou! Pa ka fè Bondye, paske monn nan pa bon. Monn pouri sal pa bon. E si nou kite ti grenn sa, de ti grenn Lesenyè rele nou le faible reste, si nou pa kanpe pou nou defann la sainteté de Dieu, kòman nou pral viv les abrègement du jour? Se nou pou kanpe pou nou defann la sainteté de Dieu. Se nou avèk vi nou, paske otè a di, briye pou Jezi, kote ou ye, briye pou Jezi, kote ou ye, la limyè ou ka ede yon nanm vin jwenn Jezi. Se pou w te ka briye sou latè, sa fè Bondye te kite w. Gen de moun ki pa mouri nan kowona. Se pou w te ka di moun ki jan Bondye bon, lè yo gade vi w, pou lè kowona antre lakay ou, li pran pitit ou, li pran madanm ou, fyèl ou pa pete, doktè mouri, ou menm ou pa mouri ou la toujou, se pou w te ka briye pou Jezi. Sa fè Kris kite w, li pa kite fyèl ou pete nan kowona. Ou pa ka viv nenpòt ki jan. Ou pa ka viv nenpòt ki jan. Gon jan pou vi w ye. Ou pa ka viv nenpòt ki jan frè m. Frè m ou pa ka viv nenpòt ki jan. Mizisyen yo, mesye nou pa ka viv nenpòt ki jan non. Ou pa ka viv nenpòt ki jan madan marye. Mesye marye ou pa ka viv nenpòt ki jan. Menm lè w tande fanm isi ap kenbe mari yo nan kòlèt, ou pa ladann non. Ou pa ka viv nenpòt ki jan non. Se pou 100 rezon Bondye kite w. Non. Briye pou Jezi. Kote w ye. Limyè w va ede yon nanm vin jwenn li. Se pou w te ka briye isiba sa k fè Bondye kite w. Se sa kantik la di. Pou nou ka briye. Briye pou Jezi. Kote ou ye. Briye pou Jezi. Kote ou ye, limyè ou ka ede yon nanm pèdi jwenn Jezi. Briye pou Jezi. Kote ou ye. Nan Women chapitre 12, apot la, apot Pòl ap di kretyen yo, frè, m egzòte nou pa konpasyon de Jezikri a ofri votre corps en sacrifice, en sacrifice vivant, saint et agréable. M egzòte nou, frè, a ofri votre corps comme un sacrifice vivant, saint et agréable à Dieu. Byeneme, byeneme, nan syèk sa n ap viv la, nan syèk sa n ap viv la, pou kenbe yon estanda de sentete, gen sakrifis pou fè wi. Nan syèk sa, nan syèk n ap viv la la, pou kenbe yon estanda de sentete, gen rejim pou fè. Gen manje menm lè l bèl, li gous, Li pa bon non, pa manje li. Pou gen bon estanda de sentete, gen sakrifis pou fè kò w. Dèfwa ou ka kriye. Ou ka kriye pou kenbe banyè levanjil la pou dwat, pou Bondye konte sou ou, pou Bondye di ou se sèvitè li, ou se sèvant. Se pa dyab pou ki, se Bondye pou di. Se pa bouch non, se pa ou menm non. Se ou kòm nou sèvitè Bondye, nan dyòl la ou ye wi. Se Bondye pou di. Pastè Abel. Se sèvitè. Se Dye k pou di sa. Se pa ou k pou di l. E pou Dye di li, se anndan w pou l jwenn. Pou l di li. Gen sakrifis pou fè. Pou gen bon estanda. Paske monn nan gen twòp salte ladan l. Frè entèl li tout kote w la. Li bò kote w, li ap travay menm kote avè w. Li legliz la, w legliz la. Ou wè l ap kouche fanm ou pa ladan l. Se entèl te fè bak ou men ou pa ka fè li. Ou pa ka pa swiv moun. Pa gad sa moun fè pou fè li. Mache pou kò w. Swiv Jezi pa ou de pa de ou menm. Lè dyab soti pou l manje w. Lè dyab soti pou l manje pitit ou. Se Jezi k ap kanpe pou ou. Pa wè malpwòprete moun fè pou foure tèt ou ladan l. Menm lè l reyisi, menm lè l fè kòb. Ou menm kite fyèl ou pete, ret grangou mare vant ou, pa foure kò w nan salte pou w kenbe yon vi de sentete. Adye, li pa fasil non. Syèk sa, tan sa, li pa ofri non pastè. Gen nèg k ap kouri gwo machin, gen nèg k ap fè sakrifis pou yo fè lajan. Li pa fasil pou kenbe yon vi de sentete. Nan syèk sa a, li pa fasil, paske sitiyasyon an, l ap vini de mal an pi. Sitiyasyon, sa n ap gade, sa nou wè la, sitiyasyon ap vini de mal an pi. Pa gen anyen, byeneme, mwen m regrèt pou m di w sa, tout kote m pase, m toujou di moun yo sa. E gen moun, Ayisyen toujou bezwen di levanjil dlo siwo pou nou, Bondye. Pèsonn di Bondye ap fè w yon sak lajan. Pa ka di bon manti sa. Pa ka di bon manti sa. Ok. Pa gen anyen k ap vin pi bon. M pa konn nan ki lang, si m te ka pale angle, m ta di yon lòt lang. Pa gen anyen k ap vin pi bon. Se pi mal y ap vin pi mal. Gade, sa k genyen se de mal. Si l vin pi bon, l ap vin fè manti. L ap vin fè manti. Li p ap vin pi bon. Se ou menm pou ki chanje fizi w zepòl. Tout bagay ap vin pi mal. Se ou menm pou ki vin pi fidèl. Se ou pou vin pi sensè. Se ou pou vin pi dwat. Se ou pou apwoche pi pre Bondye. Tout bagay ap vin pi mal. Antre pi pre Bondye. Apwoche pi pre. Antre pi fon. Double fidelite ou kretyen ou. Gade double fidelite kretyen ou. Ranfòse montay de fwa ou. Pèsevere nan lapriyè. Pa abandone lit la. Batay jiska lafen. Se ou pou ki vin pi bon. Pa gen anyen k ap vin pi bon. Pa lage lit la. Pa abandone. Atestan ke bagay ap vin pi bon pou ou. Kouri kite pastè Ebel, epi al lòt lakay a lòt kanmarad la. Pa gen legliz ki pi bon. Kenbe men a misye. Kenbe men a misye. Kenbe men a misye. Pa gen kote, mwen menm bon, se yon grenn pwomennen nou ye, se pwomennen n ap pwomennen. Pa gen legliz ki pi bon pase lòt. Pa gen legliz ki pi bon. Se yo ki pou fè sakrifis, se yo ki pou vin pi bèl. Se yo ki pou vin pi bon. Se yo ki pou vin pi fidèl. Se yo ki pou vin sensè. Se yo ki pou vin dwat. Se ou lè w di wi, wi, pou ou, se wi. Se ou! Se ou! Se ou! Paske pa gen anyen k ap vin pi bon. Se pi mal y ap vin pi mal. Se ou k pou chanje fizi w zepòl. Se ou k pou ranfòse montay de fwa w. Se ou k pou pèsevere. Paske tout moun k ap viv dan la dwati, dan la sentete, Bondye pa kanpe lwen yo. Bondye pa kanpe lwen yo non. Yo pa bezwen pale. Ki jan w ap viv byen a Bondye? Ou pa bezwen fè priyè. Ou pa bezwen ap plede priye. Ou pa bezwen ap plede rele moun. Bondye va fè demach pou ou paske l konnen. Pa abandone. Pa gade lit la. Ou menm k ap lite ajenou, batay jiska lafen. Batay jiska lafen. Lè w vle pèdi, ou vle febli, fè apèl avèk frè de lafwa. Chèche kèk moun ou konnen ki gen eksperyans, k ap goumen a Bondye depi lontan. Di frè m ede m goumen. Ede m priye. M nan lit, timoun yo, m pa konprann yo. M pa konprann madanm nan. M pa konprann mari a. Se pa kite pou kite.